Osi biza ke sa ka parèt. Misye pral kraze peyi a. Sa n ap gade la a, s on ti poul. Jeriko, miray la kraze. M konnen nou pral di m twonpe m, m konnen nou pral di m ta sipoze montre nou yon ti bèt a plim. Leya, ann antre n fèmen pòt la, piga chèf vini. Pa prese. Se sa m vin fè w konnen. Bonjou, bonswa entènèt. Non pa m se Yvenchy. Endividi a pa ka bwè kleren. Pou n kontinye, ti poul sa n ap gade la, se pa yon ti poul ke manman poul la ponn a ze. Ti poul sa n ap gade la pou m byen di nou, se yon pentad ki kreye l. E pentad sa a ki kreye ti poul sa a, se yon bagay ki ekstraòdinè, tout moun ap mande kote mond sa prale. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske se lafen di mond ki pral rive? Paske se yon bagay ki ekstrèmman difisil pou yon pentad fè yon ti poul. E pou m kontinye, pentad sa a ki fè ti poul sa a, se pa yon pentad ki ponn ze. Loray m pa prete non. Se yon pentad ki ansent 9 mwa, aprè 9 mwa a, men kisa li fè, li fè yon ti poul. E ti poul sa n ap gade la, se pa yon ti poul ki rele piyanp piyanp, se yon ti poul ki kriye yee! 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 E se yon ti poul ki brèlèt. Se sa n pa t konnen, mwen menm se sa m vin aprann nou. E ti poul sa a n ap gade la, aprè de twa jou, ti poul sa a li p ap ka vole, li p ap ka pouse zèl, se yon ti poul k ap sèlman mache e kouri. E aprè tout sa ke m ap aprann, aprè tout rechèch ke m fè, se yon ti poul ki pral gen dwa a pale. Sa vle di l pral gen lapawòl. Pou pi byen konprann, li pral gen lapawòl menm jan avèk moun. Kounye a, kiyès ki met bagay sa nan tèt ou? E se yon ti poul, kote n ap gade l la, se yon ti poul ki sèlman brèlèt e ki tete moun. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.